Imajine w, m nan menm klas ansanm avè l, chak jou m ap bay blag nan klas la. Lè konsa l gade m, li twaze m, li di, O, ti gason sa a, men gwosè tèt li, m pa vle wè l. Mwen menm ki tande bagay yo, enfòmasyon an gentan klè pou mwen. Ti pitit sa a, li pa vle wè m. Menm si m konnen se yon bèl ti pitit ke l ye, pa gen okenn rezon m al nan koze avè l, piske m konnen m p ap bon. Kounye la a, lè lekòl fini, kiyès m tande ki te renmen m nan klas la? Manzè, non, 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 men, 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 ki istwa, ki istwa, sa k pase? Ou pa renmen tèt mwen, tèt mwen twò gwo pou ou, se rès kò m ou te renmen, ki sa k genyen menm? Ou pa ka renmen yon moun pou w ap rele l gwo tèt. Lòt yo debake, o wi, se fason sa ke l t ap montre w ke l renmen w, li t ap di w sa, yon fason pou w te ka vin pale ansanm avè l. Se kòmsi w di m, si m sot nan lari a la, nan jou maten, epi gen yon moun li joure manman m, m ta sipoze di moun sa, Bonjou! N ap dakò avè m ke sa pa fè sans. Si w renmen m, menm si tèt mwen men gwosè, vin devan m nan di, oh, gade bèl ti tèt li non, ti tèt li tou piti, waw! Ou pa ka di m gwo tèt, epi kounye a lè w di m, lè w fin di m gwo tèt la, sa te sipoze montre m ke w renmen m. Kijan pou m konprann moun sa yo nan lavi an? Silvouplè, ede m nan kòmantè.